legliz. Mwen, m te gen yon konvèsasyon a Florence, m ap di sa, m fè yon ti ouvri parantèz la. Tankou avanyè. Ase mwen menm, mwen toujou renmen la pou m fè moun pran priz de konsyans. E sa m fè menm. M rele Flo, Florence rele m avanyè, epi n ap pale, m di Flo sa k ap fèt? Flo di m apè Jojo, ou pa ka lage m konsa non, fò w mete m sou platfòm nan bay. M di e platfòm ou li ye wi Florence. Men sèl bagay nou vin pa fè kan ankò, pase m wè fè kan l pa itil mwen yon mèrd. Lè m pa fè kan m fè plis kòb. Lè m pa fè kan moun plis machande m. Li di m kisa pou m fè pou pran m ankò? M di Flo, se platfòm ou li ye, w ap voye menm kòb ou wè lòt moun yo voye m mwen la m pran koulè m epi m ap frape pou ou. Li di m non. Fò Blondlight pa ta la. M di Florence, m ap tou di w sa a tout senserite, ou bezwen grandi. Oh non, pè Jojo konnen kote Blondine ye, mwen m pa la, m di manti w fè. Ou manti kou chen. Pase Blondine sou Facebook, si w pa t bay, ou t ap retire kò w sou Facebook. Bon, sou Facebook pi rèd. Blondine sou Instagram, ou sou Instagram tou. Sa vle di, ou wè e pa pwoblèm, di ou bezwen yon ti jan grandi pou nou ka fè mesaj la pase. Ou pa oblije renmen moun, ou pa oblije apresye moun nan pou fè biznis avè l. Otomatikman feedback l ap bay la se yon feedback ki pozitif, ou ka toujou fè deal ou. Se konsa m pale avè l.